Imigrasyon antre nan lòt faz. Nou antre nan faz dijital. Cela veut dire que tout sa ke n ap fè, li fèt apati de nimerizasyon. O nivo mondyal, gen yon konpayi, gen yon òganizasyon entènasyonal ki rele OACI, ki bay chak peyi direktiv kijan pou yo fè dokiman vwayaj yo e kijan pou l kontwole yo. Se nan sa, jan direktè Chantouly sot di an, trè byento nou pral pase nan yon paspò ki rele paspò elektwonik. Paspò elektwonik lan, se kisa l ye? Se yon paspò ki sanble avèk paspò li a, ki gon livrè, men ki gon pis ladan l. Pis elektwonik lan, se kòmsi se yon sim, men l pi piti e l pi fen, ki anndan livrè a, ki pèmèt ke lè w rive nan kèlkeswa peyi sou latè, w ap pase paspò a, l ap pase, y ap li non sèlman sa k nan paj yo, men y ap li sa k nan pis lan alèd de yon machin, yon lektè. Atravè lemond, yo deja rive nan yon stad pou yo otomatize kontwòl yo. Sa vle di ke yon etranje, yon nasyono ki antre nan fwontyè, yo kontwole l apati de paspò l elektwonik. Donk, pou ke nou rive reponn nòm yo, paske deja nou an reta, kòm te di direktè a te di l, nou enstale o nivo tout fwontyè peyi a dè zekipman ki kapab pran dè mezi byometrik. Sa yo rele mezi byometrik lan, sa vle di ke se sa k ka pran figi ou, ki kapab pran anprent ou. Yon paspò, si l pou ou, fò ke yo kapab li anprent lan, non sèlman ki nan paj, ki nan anndan pis lan m sot di an, e fò yo ka konpare l a ou menm ki devan an. Si ke youn pa matche a lòt, sa vle di ke se pa moun ou ye a. Nan lang blan, yo rele ou se yon enpostè. Si w pa yon enpostè, ou se yon kriminèl. Donk, rezo mondyal lan mande ke lè w gen paspò elektwonik sa, fò w konekte a yon ògàn entènasyonal ki rele OACI ki gen yon pwogram ki di tout paspò a pis sa yo, fò w voye done yo. Done sa rele siyati elektwonik. Se yon mo ki vle di, ki pa vle di se foto siyati an ki sou paspò a non. Se yon mezi algoritmik. Sa vle di ke se kalkil matematik plizyè sèvè mete ki fè ke lè yon moun ap pase nan yon fwontyè, ou pase l nan lektè a, otomatikman done a ale pou l al gade èske paspò sa a otantik. Se pa yon kaye yo ouvè, se yon sèvè. Donk, fò nou mete nou o dyapazon. Se poutèt sa, direksyon imigrasyon panse ke fò ke yo envite laprès pou yo esplike l men sa imigrasyon ye an fonksyon de imigrasyon k ap fèt sou tout tè a. Pa de pwoblèm, paske se fòmasyon. Sa se software Leta ayisyen peye, jan direktè Chansouli te di. Lè w pati kounye a, operatè, ajan imigrasyon, si se yon moun y ap ki kriminèl ke y ap chèche, rapidman, l ap genyen done a san men. Ou p ap gen tan sove. Sa se yon premye bagay. Paske sekirite kòmanse nan prevansyon, apre sa li pran rès yo. Men kounye a nou pral pran, e sesi, se pa sèlman pou Ayisyen. Lè w ap pati gen de, gen dwa rantre ou gen dwa soti. Nou ap fè yon seyans de similasyon. Nou p ap antre nan tout detay yo, men n ap fè yon seyans de similasyon. Pa egzanp, nou di ke mesye sa a ap pati. Nou pa konnen kiyès li ye. Ok. La, wè paspò sa a, sa se rele, e pa yon vrè paspò li ye. Se yon paspò, yo rele yo sa spesimèn. Se yon fason ke n ap simile yon sitiyasyon. Kounye a, lè nou mete paspò. Kisa ki pase? Otomatikman, sistèm nan, sa ki gen pis anndan nan, paske ou wè yo pa pran foto, foto a anndan pis anndan livrè a. E pis sa, kèlkeswa peyi ou rive avè l, paske gen kounye a peyi, yo pa sèvi avèk moun ankò, se de machin. Yo rele yo otomatik gate, sa rele yo e-gate. Sa vle di ou depoze men w, ou pa wè moun, foto fèt, anprent fèt, si w bon, ou pase, si w pa bon, ou rete. Donk, kounye a la, sistèm ke la, kounye a l ap pran les mesures biométriques. Pa egzanp, yo pral verifye anprent ou. li te la. Kòm mwen di, gen de detay nou p ap wè. Machin anprent lan. Direktè, bon, pa janm konnen. Donk, machin an pran anprent lan. Ou wè, vè sa di ke kat dwèt sa bon. Ou al gade. Ok, li verifye. Men, nou pa rantre nan twòp detay, paske depi l make ok, li bon. Apre sa, nou pral pran yon lòt egzanp kote l pa make ok, n ap wè sa. Men nan tout, kisa ki fèt nan sistèm nan? Sistèm nan verifye sa k rele entegrite dokiman an. Èske dokiman an pa falsifye? Apre sa, li pral verifye l. Apre sa, li pral verifye paske ou konnen nou gen yon bagay ke nou rele manifès. Lè w antre nan yon avyon, lè w pral fè bòd, yo pran lis tout moun ki nan avyon an. Ebyen, ann Ayiti, nou gen yon sistèm, depi inèdtan anvan moun nan antre, nou gentan konn moun ki antre a, li antre nan yon lis yo rele APIS. APIS la, li di ke ou deja wè èske moun sa se moun nan. Ok? Èske moun nan pa annafè avèk Interpol? Men annafè avèk Interpol la gen de bagay. Si ou deklare paspò w la pèdi, ki ou swa ayisyen ou etranje, depi ou di w paspò w pèdi, nou oblije voye l nan bank de done entènasyonal de paspò pèdi. Paspò sa pa ka pèdi epi w ap mache avè l. Sa vle di ke ou se yon moun ke paspò sa fò yo pran l paske ou deklare l pèdi. Men konsa tou, si Interpol ap chèche yon moun, menm kote a sistèm nan di l. Paske sistèm nan, li konekte avèk yon, pa bliye talè a, direktè Churchill te di nou, si an 2017 ou te gen anpil pwoblèm, lè yo ouvè CRLDI yo, menm jan ou wè, nan tout CRLDI, kote w depoze a, menm kote a done a vini, ebyen se konsa tou nan paspò a, kèlkeswa pwen ou antre a, menm kote a, gon sistèm santral de kominikasyon ki pèmèt pataje done yo, pou ke ka gen plis sekirite nan done yo. Donk, sistèm nan, li verifye anprent ou, e la, li ba w posiblite wè vizaj lan. Nou fè l konsa la pou mezi de sekirite. Ok? Mezi de sekirite paske gon lwa entènasyonal ki di nou pa gen dwa divilge idantite moun. Wè foto moun nan parèt, yo pral konpare l avèk foto sa pou wè si se moun nan. Donk, nou trike l la de manyè aske pou tout, ou konprann? Men kisa sa rele? Sa rele rekonesans fasyal. Rekonesans fasyal la, anpil moun k ap li fim yo, yo wè w parèt devan an, epi gon sèvè ki divize vizaj ou an kat, li di moun sa se entèl, moun sa pa entèl. Ebyen se software sa ke Leta ayisyen, ke gouvènman ayisyen, ke prezidan an te rantre nan sa rele nan nòmalizasyon entènasyonal. Nou se te dènye peyi nan zòn nan ke lè yon moun ap antre, nou pa t fè kontwòl byometrik pou li. Kontwòl byometrik la di ke yo pa t pran anprent li, yo pa t pran foto l, de manyè ke pou yo konpare l a baz de done ke nou genyen an, e de manyè, kounye a nou pral pran sa, m te pran yon specimen, nou pral pran yon ka la kote se yon vrè. Direktè Chanchury, èske ou vle antre nan demonstrasyon? Dakò. Kounye a n ap anile sa. Vrè paspò pa l. Donk, ou rive nan ayewopò avèk vrè paspò a. Epi, li di, enspektè a gen devan l. Devan l. E l ap pran vrè paspò mwen, wi. L ap mete l nan machin sa. La, yo rele l on lektè ki li paspò. Kounye a, menm kote yo foure l la, oke, n ap analize l. Pow! Kisa nou wè k parèt la? Men zip pou nou pa pran anprent lan. Paspò sa ke nou gen nan men nou an, tout Ayisyen gen nan men nou an la, yo gen yon anprent, anvan paspò elektwonik la, wi, li gen yon anprent nan baz de done a. Men kounye a, m pral gade èske anprent lan se pou mesye sa. Nou pral gade èske se pou li. Se pou ou? Nou pral gade. Kounye a, nou p ap antre nan tout detay yo nèt pou dè rezon de sekirite, men pati esansyèl la, Nou di mesye, nou pral gade si se pou fè sa. Mete men dwat, mete goch, eskize. Depoze l, verifye l. Ou wè la, ou wè kat yo vè. Kat yo vè la, sa vle di ke machin nan byen pran anprent la. Kounye a, ou fè sa, li pral verifye. Li di, o, men sa l ye. Kounye a, èske sa l di a se vre? Ki moun ki vle kòm kobay nan mitan nou la, vin gade èske anprent yo menm jan avèk anprent nou? Men fòs yon moun ki se fou. Non, ann ale. Non, se pa se. Atansyon, mesye. Li tou la. Ok. Donk kounye a, nou wè sa, kat yo vè, vè sa, sa te di, sa vle di ke machin nan byen pran anprent la. Kounye a, nou pral gade. Re, re, re. Mare misye! Se plis pati sa ke nou te vle montre nou. Foto, tout moun konn ka analize foto, je nan je, tout moun wè entèl se entèl, entèl pa entèl. Men sa, Cela veut dire que nan ansyen paspò kounye a la ou gen anprent ou ladan l. Se youn nan bagay l'OACI wè kiyès, kisa nou di misye sa, misye se yon enpostè. Paske paspò k nan pòch li a, li pa egal a anprent.